se bagay sa yo gon jan ka rive toujou. E kote a n ap pral ak solèy cho a la. Ariana, mwen gen cheve yo menm. Mwen anfòm wi. E kote w prale la ak solèy cho sa? Anba a la m ap ouvè pitit, pandan ti gason yo rele Kesnel, m te pral regle yon bagay pou mwen. A nan etid m prale la wi, sistè an m ka pase yon bagay m santi m anpil atann nan ti m pral sa la. Ah ok. Apre sa kòman nouvo menaj la ye? Ah m pa nan bagay sa ankò menm. E ou menm, kòman pa w la ye? La même chose que toi ma chérie. Ou menm, pa fè m sa manti. Ah se pa manti non cheri, m trè sensè ansanm avè w serye, m poko gen menaj. Men an nou di m gen se de zanmi, kèk lè yo jere m, ou konprann. Ah wè. Ebyen, m pap ka rete non. M te mete l kanpe ap tann mwen, fò m rive kote. Ok, n ap pale lòt fwa ankò? Dakò cheri. Salye sè w la pou mwen. Dakò, m ap fè sa. Dakò. Mezanmi. A pou dat m ap tann chofè a la, li mete l kanpe li pa janm vini. E m sitèlman prese la. Kounye a fanm nan li depoze wi, fòl depoze fanm nan apre m vin chèche. Bondye konnen si se pa ansanm avè l l ap travay oubyen se nèg k ap travay ansanm avè l. Ayisyen gon sèl defo. Kou yo pa jwenn travay yo mete figi yo fennen, men kou yo jwenn travay y ap chache yon jan kanmenm pou yo revoke yo. A sa kòm revoke l ap trave m bon pou moun sa. E vini m ap kwaze ansanm avè l. Fanm? Se bon, pa salye m. Ki jan m ka fè pou m salye w la? Oh, lontan se pa konsa l te ye. Lontan, se te lontan m pa t konnen kiyès ou te ye. E ki moun m ye? Ou byen konnen. Mwen tout sa m ap di w, mwen se w ap ri. Lèv nan kò tou, ban m di w yon bagay. Se kon w ye menm. Wi. Kote m ye ou sipoze ap pèsiste m. Wi, depi w manje. Ou menm ansanm avèk tou. Wi, konsa m ye. Depi w manje lajan m se konsa m ye. Otan m ap wè lajan sa m fin manje, m p ap ba w mèd. W ap fè m ri. Sa pa granmèt gade kòman ou gentan ap desosye. Desosye? Jis w ap di ke m piti. Jis fò w swiv sou mwen, w ap wè se yon moun k ap fè dayèt. M pa piti ke m. W ap fè dayèt? Wè. Oh. W pa konnen se moun ki jwenn manje k fè dayèt? A di m pa jwenn manje. Non, se mwen ki te konn ap okipe l. Ou ki te konn ap okipe l? Se pa frè sè m sa? Oh, a gen la. Kòman sa ye frè m? A, m konnen nou la n poze. Sa k pase la mwen tande nou diskisyon avè demwazèl sa. Bon, m p ap kache di w, demwazèl sa, tankou se po gogo l ye pou mwen. A di pa yon kote m ye, li p ap nwi m. Antanke yon frè legliz ou ye, yon seri de pawòl ou pa sipoze ap repete, a di, gon jan lè w nan lari a pou w ye, sa vle di piske w se yon moun legliz, ou se yon modèl pou tout moun ki fè pati de legliz la. Sa vle di lè m di w modèl, ou yon modèl nan konpòtman, nan langaj ou e nan fason w konpòte w. Sa vle di, menm lè w te kapab twouve w nan yon sitiyasyon avè moun nan, li te repete w yon pawòl ki te vrèman inosan, toujou chwazi onèt, obeyisan, e fò pa panse lè w fè silans lan, se paske li siperyè a ou fè sa, non. Respekte tèt ou dabò epi ou te viv yon vi ki diferan pa rapò a de moun ki twouve yo nan lari a. Talè, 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 talè. Talè pou kisa? Paske nou gen de bèy pou nou pale, nou kite demwazèl la kanpe la, n ale. E pa bliye Sonn, n ap kwaze. Kòm m tande se yon frè legliz ou ye, w a priye pou mwen. Pa janm deyò w ap vin pale m de frè legliz la. M a ba w yon semèn. Bon si m wè djab la lan ak tout bagay yo, mwen se mwen k ap fè travay la pou ou. Pa janm deyò ap vin pale m de frè legliz. Kòm m wè chofè a pran tout sanfwa epi blaze m, mwen m ap chita tann li la. Lè l vini, m wè ke se yon lo zo, yon lo vyann. M ap konnen kiyès k ap koupe pou lòt. Di m sa k pase, talè a m ap pase la, m wè m wè nan diskisyon avè yon demwazèl sou yon seri de pawòl ke m pa sipoze di, di m sa k pase. Bon, pas m di w demwazèl sa a, se demwazèl sa a ou wè ki fè m nan tout sitiyasyon ke m te ye a. Akoz ke mwen ansanm avè l, nou te arive mennaj. A di li di m ka sipòte m nan yon seri de sans, sa di te konn ap bakòp mwen. Men pou mwen menm, m te panse se yon byen ke li t ap fè pou mwen menm. Epoutan se te yon mal. Sa di li gen yon kontra avèk yon espri. Se pran lajan nan men espri a pou ba pou bèl gason. A di depi li kwaze avè w, li tou deklare w, tonbe ba w lajan epi espri a menm pou l lage nan bouda w pou fè sa li ka fè avè w la. Sa se depi pou mwen. A di la, m vin soti m pa nan lak li ankò, e di m vin ap mawon pou m pa jwenn avè l nan wout. Tou dènyeman, l kwaze avè m, li pale m anpil tenten. Jis pou mwen, m pa tèlman bay, m leve m kite l m ale. Men pou kounye a ankò la, l kwaze avè m, se de bagay sa wè l ap pale ansanm avè m. Sa yo vin ap pèsiste nan tout sans nèt. Kesyon kote ou wè w ap kache moun nan. Ou pa annafè avè l, m pa wè pou ki rezon w ap kache l. Rezon ki fè ou ka di ou twouve w nan sitiyasyon sa, ou gen yon feblès nan ou anpil, sa vle di ou manke lapriyè, ou manke pèsevere. Paske si l fè w te pran sa oserye, mwen kwè okontrè lè l wè w olye se ou ki te pou kouri pou l, se li menm ki te sipoze kouri pou ou. Paske ou gen, ou t ap santi w gen yon pwisans ki vrèman te nan sou ou, depi l wè w li pa t ap janm ka kanpe pa dakò. Se paske l gen yon feblès nan ou, se sa k fè l ka toujou kontinye an kèlke sòt vle manipile w. Men konsèy m te kapab ba w, menm lè ou te ka bouke kwaze avè l nan lari, li t ap fè w dè apwoch epi li t ap di w dè bagay menm ki te ka deranje w. Si w te chita oubyen w te kanpe, olye ke w tande l, li t ap rive sou deplase. E lè w deplase, se pa paske se pè ou pè l ki fè w fè sa. Ou fè sa an tèm paske w gen respè pou tèt ou. Paske Nan pwen ke ou ye la, ou sipoze ap yon modèl pou tout moun k ap swiv ou. Sa vle di, lè m di modèl la, kon yon modèl pou tout moun ki fè pati de nan vi w, sa vle di si toutfwa w te konsidere tèt ou kòm yon modèl, mwen kwè li pa t ap janm chwazi pou moun jwenn kolaborasyon avè w nenpòt ki kote. Okontrè, li t ap plis pè w olye ke l pè w. Sa vle di, m vle w repanse a bagay yo paske m te gentan anonse w sa, m te di w pran desizyon pou w fè chemen legliz, se pa t yon bagay ki t ap fasil. Sa vle di, èske w kapab vrèman di yon mo pou ke w kapab pèsevere davantaj? M dakò ak tout sa ke w di yo. Mye vo ke m fè tout sa ke w di yo lè m wè la di pou m pa nan diskisyon nan lari ansanm avè l ankò. Sa se sa, m pa ta swete se m fin di w sa w pran sa pou ke an kèlke jan ta pral oubyen pou tande l kòm m tande l, men m ta swete ou met ou sof mwen tande l ou mete yo an aplikasyon osi. Ok. Mwen m pral tout bagay sa yo m pral mete yo an aplikasyon paske lefèt ke li ka wè ke li jwenn yon pwen ke li pa ka fè m anyen ankò, men l ap chèche nwi m jis pou fè m ta nan yon lòt sitiyasyon pi pran m pi rapid. Wi. Si te pou pèsekite w la, li p ap janm sispann pèsekite w. Paske w te gentan twouve w nan yon sitiyasyon kote ke espri an te vle detwi lavi w. Sa vle di, otan de fwa li vin wè w fè chemen pou w fè a, epi lè w ap tande talè a lè l di w fè chemen legliz, ou wè l te vrèman etone, l te menm vle pase san vizib pou l t ap di w priye pou li. Sa vle di se kounye a ou pral gen yon enòm santans sou ou, paske se kounye a m ka di w ke yo pral chwazi pèsekite w anpil, men pou ke ou pa janm febli nan sa, fòk ke w ret nan lapriyè dabò, fòk ke w ret nan konsekrasyon. Non se sa l ye wi, se sa m pral oblije fè pou m plis fokis sou lapriyè m epi m kouri a pèsekisyon an dèyè m nan. Dakò, m swete w fè sa. Epi n ap pale yon lòt fwa ankò. Non, ok, pa gen pwoblèm non. Ok, dakò. Mwen m ap fè yon ti reta la toujou paske m gen yon moun m te vin kote l la, m pral fè yon ti pataje kèlke sijè an tèm de labib avè l, kèlke pawòl avè l. M ap tann li la epi. Non, pa gen pwoblèm, pa rete non, n ap pale. Ok, dakò, pase. Kòm mwen pa sou vin chèche m, ban m ale. Rive lakay la. Bon, poukisa w fè m sezi la konsa? Ok. E kisa k gen ankò? Ou menm nan, m wè travay mwen la ou pa fè. Se nèg w ap mache chèche kote. Ou konn sa k pase? Ou wè travay mwen, si w pa fè l se ou menm k ap pase. M pale w byen. M pa menm sezi. San pitye. M pa menm sezi pou pawòl sa w repete a menm. Paske ou te ban m fon travay m kòmanse l. Pa bliye ou te di m kòmanse w ap fini. M kòmanse, m ba Sonn lajan. M wè Sonn, Sonn ap mache sou kat pye militè, e Sonn byen anfòm. M wè Sonn, Sonn pa gen yon, menm yon ti tèt fè mal li pa gen menm. Tandiske m te bay manje lajan m, nou sòti. Apre sa, se ou menm pou ki fè rès travay la, chak jou w ap vin fè m sezi pou w ap di m yon sèl koze, yon sèl koze, e se ou menm ki pa fè travay la. Ah bon, se sou sa w ap gade? Ebyen byen jwe. Ebyen m ap byen jwe menm wi. W ap byen jwe vre, paske m tèlman wè w ap byen jwe, m wè w gon sèl gwo kòchon ap pale ansanm avè l la, sa fè m plezi. Bon se ou menm ki di m p ap fè travay mwen. Fè l. Epi wè pou Sonn w ap pale la, pa rantre bouch w nan sa paske Sonn deja chita la deja. Mwen m pa wè chita la, paske chak tan m wè Sonn se goumen Sonn vle goumen ansanm avè m. Mwen m pa wè li gentan chita nan de pla men w la non. Sa se ou. Men si te chita nan de pla men w vre, chak tan m wè Sonn, fò Sonn te gen yon sentòm ki t ap fè l mal, li pa gen anyen. Se sa w panse? Wi. Ebyen, m ap wè sa w ta fè. Apre sa kite, ban m tèt mwen, pa vin plede epi yon sèl koze nan tèt mwen, m pa fè travay mwen. Ebyen m deja di w deja ou pa bon, ou menm k ap pase. Mwen k ap pase, m pa sezi pou sa. Sa k fè m pa sezi pou sa w ap di a, paske travay la m ap fè. Si m kòmanse, ou te, nou te gen yon kondisyon, m ap kòmanse w ap fini. M kòmanse travay la. M rankontre ansanm ak yon moun, m pran Kesnel, m pran Sonn, ou poko janm fè rès travay la se nan men w li ye. Ou pa ka di m ap pase. Pandan ke w ap mache chèche nèg ou a. Wi. Yo se sa w te di m te fè? Se li m fè. Men, m ap swiv ou. Si w di m fè adwat, m ap fè adwat. Fè agoch, m ap fè. M ap tann. Pa bliye, kondisyon nou te gen an, se w ap ban m lajan, mwen menm m ap ba w tout gason m ansanm avè m. M pa te pran kondisyon an sou lavi m pou w ban m lajan, m ap ba w vi m. Sa ki fè m pa sezi, ou pa ka fè m anyen. Yon kontra rete yon kontra. Se pral gen talè. M panse se tout jounen li t ap fè ansanm avè m la wi, kòm chofè a pa vin chèche l. Panse m pa nan pawòl yo l ap di yo.